Timoun, èske nou ka di m ki manje ayisyen nou pi renmen? Ekri nan kòmantè a ki manje ayisyen nou pi renmen anpil anpil. Pandan m pral antre nan pi bon restoran an, jodi dimanch, nou pral ouvè a 2 zè, but m ale yon ti jan bonè pou m ka tcheke tout bagay, make sure anndan ok. Anplwaye te gentan mòpe, yo clean, yo ranje anndan davans. So m just ap tcheke si tout bagay ok anvan nou ouvè. Nou toujou fè sa. Si ou menm ou poko konn restoran pi bon an, nou nan Holbrook, 462 North Franklin Street nan Holbrook. Nou tou pre Brockton, nou tou pre Braintree, nou tou pre Avon, Randolph, Quincy, nou tou pre a. Mwen renmen bon ti manje lakay. Mwen renmen ti diri kole, pwason fri. Mwen renmen griyo, epi mwen renmen ti sandwich sa nou rele l plantain burger. Li fèt avèk vyann moulen bèf, apre sa nou mete l anndan yon bannann peze tankou yon sandwich. Li vrèman bon. Epi mwen renmen ti pate kòde m tou. Wè jan ti pate yo parèt bèl? Ou ta manje la. Ekri nan kòmantè a ki manje ki fè w byen. Chak moun gen manje pa yo renmen, ou menm ekri pa w la. Mwen sa se pa m yo m ap montre nou la.